demann piblik la, nou te oblije, e avèk fèb mwayen nou, e san sponsò, nou te di nenpòt jan sa ye, nevyèm edisyon an fòk li fèt e nou te fè l. Ok, nou konnen konjonkti peyi a, kòman nou jwenn mwayen pou nou fè aktivite sa a? Vwala, se sa k fè nou pa t panse aktivite yo t ap posib. Se sa k fè gen kèk bagay nou pa t gentan planifye e nou pa t jwenn sponsò tou pou n fè l. Men se avèk fèb mwayen pa nou ke nou òganize aktivite sa a epi avèk kèlke zanmi ki ban nou sipò pa yo. Ok. Pou sa destinasyon an chanje la? Destinasyon an, destinasyon an, pou sa e la Totrèl? Bon, mwen nan destinasyon an pa chanje paske nou gon kote nou vle ale fiks. Mouvman fèt pou Okay, nou twouve li nesesè chak ane ke nou jene, epi ane a nou vle kanalize mouvman yon lòt kote. Menm jan lòt ane nou ka panse l yon lòt kote tou. Se pa ke gon pwoblèm ki fè ke nou pa al jele, men nou twouve ke ni jele, ni la Totrèl, depi l fè pati vil lan, nou ka ale nenpòt kote. Se sa k fè ke, bon, nou ka di ke wi, li reyisi pa rapò a konjonkti peyi an, jan nou di l lan, e nou ka twouve ke atant moun yo te tèlman swaf sa, moun yo fè deplasman kanmenm, malgre se pa jan yo konn fè l deja. Men pou nou, nou ka di li reyisi vi a konjonkti peyi an. Alò, ane 2024 la, nou espere òganize dizyèm edisyon. Bon, kanmenm, pa gen kanpe ladan l non. Men ki preparasyon ke n ap fè e donk pou ane pwochèn pou bagay yo kapab pi grandyoz? Bon, nou panse ke ane pwochèn, nou vle ke sa mye e se n ap pran sa pi bonè. Kòm dabitid, nou toujou pran l pi bonè. Men mwayennan nou pa vle ke se pwoblèm peyi an ki fè ke nou pa ka òganize yon bagay pou nou di ke nou vin gen difikilte nan wout. Men mwayennan, si se bò kote pa nou, nou toujou fè maksimòm efò a pou ke nou òganize sa epi lè jou an pou nou pa nan kouri. Men vi a jan peyi an ye a, nou pa ka ap di wi ke l ap pi byen òganize ke sa, men nou konnen n ap fè tout posib bò kote pa nou pou nou rann dizyèm edisyon an pi bèl, pli, kòmsi pli jovyal, tout bagay nèt. Nevyèm edisyon an se yon sipò politik? Non, ditou pa, ditou pa. Epi, dabitid tou, m pa vle ke nou pran l ke kòm sipò politik. Paske lè aktivite sa fèt, li fèt pou tout vil la. Nou menm ki la, m pa peye nou pou nou la. Ok, nou la, se près nou ye, se yon devwa nou twouve l ye, nou la. Nou pa konn jwenn sipò politik. Se nòmal si laprezidans oubyen yon lòt enstans vle patisipe nan mouvman, kòm yo wè mouvman se yon bèl mouvman, bon, yo patisipe avè nou. Men nou pa kanalize mouvman an politik. Paske nou menm nan Vèkèlè, nou pa fè politik. Ok, èske Matisan afekte nou la? Blokaj Matisan, èske l afekte aktivite sa? Wi, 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 nou ka di sa. Se pa sèlman aktivite a, se Gran Sid la an jeneral. Paske dabitid nou konn gen yon seri de sponsò nou konn jwenn e de materyèl tou ke nou konn resevwa akoz de jan bagay yo ye Matisan. Sa koz ke gen yon seri de bagay ke nou pa ka fè. Se pa sèlman aktivite a li paralize, se tout Gran Sid la an jeneral. Ok, si nou gen yon mesaj n ap lanse, ki mesaj li ye? Mesaj la, ki sa l ye? Se pou Leta peyi a pran responsablite l, paske jenès la anvi viv. Si w ap gade la, w ap wè tout moun yo fè deplasman e yo kontan sa k ap fèt la. Ke Leta peyi a pran responsablite l. Yon mesaj tou pou moun ki nan nò peyi an ki ta renmen vini men ki pa kapab pase sou kat la. Ke nou panse ke Leta ap fè.